Mario Antonio Palacios Palacios, se youn nan mèsenè ki nan mawon e lapolis ap chèche l aktivman. Misye soti nan silans li e bay yon entèvyou ak yon jounal kolonbyen, li eksplike kòman operasyon an te dewoule jou ki te 7 jiyè 2021 an lakay prezidan Jovenel Moïse. Atravè entèvyou sa li deklare, Nou te twonpe nou, nou te rasanble tankou timoun k ap manje bonbon. Nou te kontan paske kòb yo ta pral peye nou an te vrèman enteresan. M pral rakonte w kòman operasyon sa te dewoule selon deklarasyon l san retire, san mete. N ap fè yon kout pye nan komin Petyonvil kote lapolis arive stope yon gwo bandi e gen yon lòt ankò k al tonbe anba men popilasyon an, ebyen m pa kache di w, se sa yo bliye sèlman yo pa fè l jiskaske yo arive etenn souf li. Yon wikenn rete yon wikenn, jounen jodi a nou konnen se plezi, malgre bagay la tris men n pa ka kite strès pote n ale, pral gen plezi. De tout fason, mwen envite w rale ti chèz ba w chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Jan ke n te anonse w ebyen Mario Antonio Palacios Palacios se youn nan mèsenè kolonbyen yo lapolis ap chèche tandiske li la toujou nan peyi Dayiti. Hum! Yè samdi ki te 21 dawout la, jounal kolonbyen ki rele Semana pibliye temwanyaj kolonbyen Palacios ki nan mawon depi apre asasina prezidan Jovenel Moïse. Men sa l rakonte bay jounal la. Tande byen. Nou t ap eseye sove pandan yo menm yo t ap eseye asasine nou. Palacios eksplike kòman polisye nan peyi Dayiti kòwonpi. Bon, sa se vre. E si pou m rann tèt mwen bay lapolis, fòk m gen garanti, sinon mwen prefere lage tèt mwen nan lanmè. Se sa l fè konnen. Mwen pap janm rann tèt mwen bay lapolis. Mwen vle bay verite, bay tout verite sou sa k te pase a. Mwen se yon fijitif devan lajistis, men ann Ayiti, pa gen okenn garanti. Nan peyi sa, polisye yo trè kòwonpi. Mwen sove akoz de koulè po mwen. Pandan jou sa te pase a, mwen te kache yon kote. Mwen pa vle diskite ak moun ke m pa fè konfyans. Men, mwen panse mwen kapab pale ansanm avèk jeneral lame fòs kolonbyen an, lapolis Kolonbi, ansanm avèk minis defans san bliye prezidan peyi Kolonbi a, li kapab avwe yo sa ki te pase a, paske moun sa yo li fè yo konfyans. E mwen bezwen èd nou. Mwen vle pale, mwen vle di tout, mwen vle eksplike tout sa ki te pase. Mwen pa vle nou abandone m, paske si nou abandone m, m ap oblije lage tèt mwen nan lanmè. Adje! Frè e sè byeneme, nan dat ki te 23 jen an, yo te mennen nou nan lasware nan yon otèl, e apre yo ta pral mennen nou nan yon kay. Mèt kay sa a gen orijin chilyen. Yo te pale nou de yon misyon ke nou gen pou n al akonpli. Nou pral kaptire yon òm. Nou pase 3 jou nan kay sa. Nan jedi maten, nou kòmanse fè travay la. Nou te divize an plizyè gwoup. Dezyèm gwoup la, se li ki te chaje pou te antre anndan kay prezidan. Te genyen plizyè machin tou. Men, moun ki te nan dezyèm machin nan, se yon seri de polisye ansanm avèk James Solages, ki te gen yon megafòn nan men l e ki t ap di, e, DIE, e moun sa yo te la pou yo te netralize polisye ki te ozalantou nan kay prezidan. Lè n te kòmanse avanse, te genyen sèjan R. Edwin Blanquitel, li te grenpe nan yon echèl pou l te ka ouvri baryè a, men a grand etonman, lè yo parèt yo wè baryè a te deja louvri ap tann yo. Donk, e te genyen moun ki te anndan. Li fè konnen tou, ajan ki t ap sekirize kay prezidan, Yo kòwonpi, pa gen youn ladan yo ki bon. Nou te jis tire kèk kout bal epi nou te pase antre paske pòt prensipal la te deja louvri ap tann nou tou. Lè nou antre, nou fouye yon premye chanm, nou fouye yon dezyèm chanm ki te aletaj, e lè n monte aletaj, agoch te gen yon chanm ki te genyen rad ladan, lè n gade adwat te genyen rad tou, e sesi te vin gen yon douch pi devan. Yo t ap chèche pou yo wè kote yo jwenn prezidan. Yo gad agoch, yo gad adwat, yo pa jwenn prezidan. Epi yo menm gwoup sa yo retounen, yo al chèche bal pou yo mete pou yo remonte ankò. Ebyen, lè yo te vin remonte, a gran etonman, li gen yon kouzen l ki te nan misyon an tou ki se Romero. Romero li menm ta pral poze kesyon sa, kot prezidan? M pa wè l non. Epi se lè sa, li ta pral wè prezidan kouche atè a ansanm avèk madanm ni, li deja mouri. Lè l aprann ke prezidan mouri sa l fè, ebyen, rapidman twoup pa l la kòmanse chèche materyèl elektwonik e yo ap fouye sal la an menm tan. E aprè yo resevwa lòd pou kite espas la paske operasyon an te echwe. Donk yo ranmase tout sa yo te kapab, yo soti ansanm ak li. Lè yo soti, James Solage, li wè l, li dezespere paske kou a mal pase. Li di, O wi, non, non, se Dimitri, se Dimitri! L ap eksplike youn ki rele Manuel e Kolonèl Mike avèk Ribera. Donk, l ap eksplike yo se Dimitri, e Dimitri ki lakoz operasyon an mal pase. Men, tank l ap site non Dimitri a, li pa konnen ki sa l gen ansanm avèk Dimitri, men l just tande yo ap site non Dimitri. E aprè, kolonèl sa vin di l ke e prezidan mouri. Nou kòmanse retounen lakay e sepandan n ap desann ti mòn nan, ebyen nou vin kwaze ansanm ak lapolis. James Solage ansanm avèk Blanco kòmanse di se operasyon DEA Get Back. Ban nou pase pou n kapab soti. Epi lè sa a, lapolis li menm kontinye fè bak, epi sa ki pral grav, lè yo rive bò katye jeneral lapolis la, e se la yo pase tout matine a paske yo pa t ka soti, yo vin fèmen yo anndan. Donk, pandan moman sa a, gen plizyè apèl ki pase. Yo rele yon sèten Arkengel Antonio, di Tony, ansanm avèk divès lòt ankò pou wè kòman yo ta kapab ede yo pou yo soti nan zòn nan, malerezman, anyen pa t rive fèt. M pa konn kiyès ki touye prezidan. Non, non, m pa konn kiyès ki touye prezidan. Mwen jire sou fanmi mwen, sou pitit mwen, mwen pa konnen kiyès ki touye prezidan. E lè m rive m nan pyès la, mwen te wè l kouche atè a, li te deja mouri. Donk, mwen te jwenn Djepès, Romero avèk yon lòt ki rele Pipe. Yo di m prezidan mouri, men yo pa di m se yo ki te touye l. Men mwen menm se pa mwen ki touye prezidan, mwen pa konn anyen nan bagay konsa. Men kounya la a, mesye sa yo nan prizon, yo lage chay la sou do mwen menm ansanm avèk lòt moun ki mouri yo. Donk misye li menm nan mawon, l ap mande padon epi sa w tande a, lòt yo menm y ap bay tout pawòl pou wè kòman yo te kapab arive lave tèt yo. Lòt polisye yo te monte kont nou. Kounya la yo kòmanse tire sou nou. Yo ap masakre nou. Yo tire nou avèk Remington 2.50. Yo vin nan kay kote nou te ye a. Yo tire yon grenad e se grenad sa ki lakoz Romero mouri. Manuel li menm li te blese. Li te rete atè a epi l di lòt yo, pati, kite kote a, degaje nou, sove lavi nou. Libera li menm te soti ak 2 lòt kòmando pou l t al rann tèt li. Men nou menm nou pa t aksepte fè sa. Nou te monte yon eskalye se menm moman an nou vin parèt bap pou bap ansanm ak lapolis. Donk genyen ki kouri, genyen k al kache e mwen menm nou sot tonbe nan yon twou e se nan twou sa mwen te kache, mwen bare kote m te ye avèk yon moso katon jiskaske nwit la vin rive. Paske si m te bouje nan moman an ebyen mwen te ka mouri yo t ap tire m donk mwen rete la pou jiskaske nwit la vin tonbe. Manuel te di m pa tire sou polisye yo, paske si nou tire yon polisye bagay la ap vin pi grav pou nou. Nou pa t janm fè sa, nou t ap epanye lavi yo. Men yo menm, yo te refize epanye lavi pa nou. Yo krible nou ak bal pwen 50. Nou vin rive yon kote, nou pa gen bal ankò. Nou te twonpe nou, nou te rasanble tankou yon bann timoun ki t ap manje bonbon paske nou te wè kòb yo ta pral peye nou an t ap vrèman enteresan e non sèlman sa tou, li t ap itil nou. Lè m pral soti nan twou a, li te anviwon 7 ou 8 è nan aprèmidi. Mwen travèse yon ravin, mwen soti tou dousman. Mwen tande Manwèl kriye, mwen bezwen èd, epi boum polisye ki te sou wout la debake kote l te ye a, yo tou fin tire l. Donk kounye a la a, mwen poukont mwen sou wout la. Mwen pase sou yon ti mi epi mwen vin tonbe sou gran wout la. Mwen fè bò goch, mwen antre nan yon twou e mwen repoze mwen la. Vè 8 è, lè m retounen mete tèt mwen deyò, mwen gade anwo, mwen gade anba, mwen pa wè polisye. Lè m fon ti parèt tèt mwen plis, mwen wè polisye yo nan yon distans ki pa two pre m. Epi, men, m wè si m deplase, jan polisye yo poste a, m ap gentan ale yo p ap gentan kenbe m. Donk sa m fè, mwen retounen kache kote mwen te ye a, jiskaske nan demen maten vè 6 è 30 konsa. Te gen yon jenn gason ki t ap pase sou yon moto tèt li te chòv, mwen depoze lapat sou li, mwen monte moto a. Mwen pase devan polisye yo, san yo pa rekonèt mwen, m ap gade yo, m pase byen fasil, m ale. Mwen antre nan yon vilaj, mwen achte rad, mwen chanje m nèt e depi lè sa a, mwen kòmanse fè ti flannè. Donk li pa etonan pou tande Palasyòs lòt semèn k ap vini la, l gentan gen ti mennaj nan blòk anlè a paske l toujou la, li toujou nan peyi a, l pa ka pase sou lanmè, li pa ka pran avyon pou l tounen lakay li. Nou kapab konprann fenomèn sa? Li pral eksplike ke l kontre ansanm avèk yon moun ki pale espanyòl. Mwen mande l pou l mete m yon kote ki sekirize, paske yo ap touye m si yo jwenn mwen. Li mennen m nan yon kay ki genyen yon dam. Nou menm ki soti Kolonbi, nou twonpe nou. Nou reyini tankou timoun ki vin manje bonbon, paske yo t ap ban nou yon lajan ki vrèman t ap bon pou nou paske salè a se te 2700 dola pa mwa. Byen avan. Donk, nou pa t vini antanke mèsenè pou nou te touye, men nou te vini antanke mèsenè pou nou te travay nan domèn sekirite, ki se sèl bagay nou konnen. Yo transfòme kamarad mwen yo ak yon bann anyen, yo pa bay okenn enpòtans. Yo ekspoze yo, yo pa gen aksè ak anyen nan prizon an, e yo prevwa mete yo menm kote ansanm avèk lòt gwoup gang ki nan prizon nan peyi a. Èske w wè dezen? Kenbe kote pou te mete yo, Palacios? Kote pou yo met, kote pou yo te mete yo, Palacios? Esplike m ki kote yo ta pral mete yo? E l fè konnen tou, mwen mouri menm anvan mwen rann tèt mwen. Paske, nan lame, yo pa t janm aprann mwen, jamè yo pa t janm aprann mwen pou ke mwen te rann tèt mwen. Donk, li fè apèl ansanm avèk minis defans la, chèf lame Kolonbi a, chèf polis la ansanm avèk prezidan Kolonbi a pou pote l sekou, pou di yon mo pou li paske li menm li p ap al rann tèt li. E non sèlman sa tou, li vle bay verite, men fòk ke li garanti pou ke li kapab bay verite li konnen an. Frè e sè byeneme, atravè deklarasyon l gon bagay nou dwe konnen. Lè l pale de polisye ki kòwonpi, la a s on gwo pwen wi. Donk, pa gen anyen ki pou fè l desann al rann tèt li. Bagay sa grav wi. Atò, ou wè, mesye yo gen kran, yo gen kapasite, yo gen kouraj. Pou yo al chèche yon ekip mèsenè pou yo ap peye yo konbyen kòb? 2000, gen ki te 3000 dola ameriken pa mwa. Tandike polisye ki la yo, yo p ap janm ankadre yo. Yo p ap janm ba yo yon salè ki elve pou ke yo kapab fè dyòb yo ap fè a, pou ke yo pa rantre nan kòripsyon. Paske, kwè m si w vle, yon ti polisye k ap touche 15 mil, 16 mil goud le mwa. Donk, imedyatman l tande 2000, 3000 dola ameriken, kwè m si w vle, zizye l ap bat paske li reve byen vire, li reve vwayaje, l anvi kite peyi a, w wè sa m di w la, l anvi bèl ti gason nan blòk la, nou kapab konprann. Donk, lè w lage 15 mil goud nan men w polisye, eksplike m kòman l pral fè depanse l, si l gen madanm, si l gen pitit, se sa k fè w wè, nan lari a tou, yo pa gen respè paske moun yo kwaze yo, chofè machin, yo souvan brase yo paske yo nan grangou vre, yo nan mizè. E, dèfwa w konn ap gade polisye a, si se pa li k fè efò a tèt li, enstitisyon an pa ba yo inifòm, gen yo wè inifòm yo blaze, yo chire, yo lèd. Donk, an se sans, pa gen avni anndan lapolis la. Bon, antouka, m espere ke sa chanje paske polisye yo vrèman, vrèman kòwonpi. E kwè m si w vle, tout sa ki te konn pase nan tan avan yo, kit se te militè, donk avan sa nou konnen te gen lame, kounye a la se lapolis, pa gen anyen k ap fèt jounen jodi a pa gen polisye k antre ladan. Paske tout gwoup bandi ou wè nan peyi a aktyèlman, gon gwoup polisye ki fè pati de yo. Donk, Verite sa nou pa ka pase sou li. E polisye yo kowonpi vre. M pa di tout an jeneral, men m kapab di omwen 50 a 55 pousan nan yo vrèman kowonpi. Paske, kòman w te ka konprann pou yon ekip polisye ap sekirize yon prezidan? Se yon lòt ekip ki te ka vin fè sa, wi. E kote bagay la grav, menm chèf ki nan pi wo nivo a, li menm k ap kòdone, ebyen, sekirite prezidan, li menm tou l te deja jwenn ti pati pa l ki yon total de 100 000 dola ameriken anviwon pou ke li te pase lòd ansanm avèk tout polisye ki te sou plas yo pou yo pa tire, pou yo pa tire sou mèsenè yo, kite baryè, pase antre, epi al antre, al nan savann nan, al fè sa nou kapab, tandike yo peye w, ou se responsab. Donk, kote responsabilite w la pase? Ou wè mèsenè a eksplike, lè ke yo sot anndan, yo di misyon an mal fini, donk an se sans, li wè figi James Solage gon dezespwa paske James Solage wè l pa gen pouvwa ankò. Li wè bagay la tris, li wè bagay la di, li wè jan kòmsi bagay la ta pral pase a, li pap konsa ankò. Jan l santi l ta pral ouvè kò l nan palè nasyonal, li pap ka ouvè kò l konsa. Epi l kòmanse site Dimitri wi, Dimitri paske jan bagay la vini a, prezidan fè plizyè kout fil, li rele plizyè tou, bon si l pat rele ti jenòm nan dènye lye la, m pa kache di w bagay la tap myèl, mesye yo tap fini epi yo pase, yo desann yo al palè nasyonal yo al regle koze yo wi. Tandike prezidan an mouri epi yo ta pral enstale yo nan palè nasyonal. Donk franchman m ap poze tèt mwen kesyon, kòman yo tap fè fon bagay konsa? Kòman yo ta pral fè fon bagay konsa pou yo sot kote yo soti ak yon ekip moun ki son ekip etranje? Nou fin asasinen youn lakay li, epi kòmsi se ryen netè, nou pase koutap koutap kotèj nou, epi nou pral enstale yon lòt sou san lòt la ki kouche, kou nou tap kase nan pale franchman. Non. Medam, matmwazèl e mesye, pati sa a, jiskaprezan mwen menm map poze tèt mwen kesyon, kòman mesye yo fè gen kran konsa? Pou nou fin touye epi lè n fini, katrè di maten, nou mete lòt la. Epi sa w tande a, lè Karayib li menm ta pral bay premyè okazyon, ta pral di w, o wi, prezidan asasine l mouri, e deja, palè nasyonal gentan sou kontwòl, men entèl ki gentan pran l, epi Martine Moïse menm, l ap pran swen. Men se kwa listwa? Peyi a pon savann antouka. Medam, matmwazèl e mesye, lòt enfòmasyon ki trè enpòtan, nou konnen lapolis li menm, se ti bandi l pran, gwo yo, li pa tèlman twò tcheke pou yo. E ti bandi li jere. Ebyen maten an la, pandan yo sou wout Petyonvil, m pa konn ki move devenn ki nan dèyè 2 bandi, sa ki pral pase, yo pral tire sou lapolis paske son moun yo ta pral fouye, epi malerezman pou yo vin tonbe sou lapolis, tonbe yo tonbe sou lapolis, donk pa gen lechwa yo pa ka fè bak, se tire pou yo tire pou ke yo kapab pase, ebyen lapolis li menm rapidman ta pral riposte l, sa w tande a pete bal, youn tonbe, lòt la ki ta pral kouri, ebyen l al tonbe anba men popilasyon an, se sa yo bliye yo pa fè l, jiskaske yo fè l fè vwèl pou peyi san chapo. N ap antre nan peyi Meksik. Medam, matmwazèl e mesye, sa k ap pase nan peyi Meksik, se pa ti bagay piti. Dènyèman la, m ap gade kèk videyo, bagay la fè m tris, bagay la fè m mal, men an menm tan tou, sa te fè m reflechi pou m di kèt, èske yo pa gen rezon? Paske nan moman la, kwè m si w vle, kit se pa bò isit, kit se yon Ayisyen k ap travèse pou antre an Repiblik Dominikèn ilegal, kit se yon Ayisyen k ap travèse swa pou al Chili, nenpòt lòt peyi ki ilegal, nou konnen souvan yo vann tout ti avwa yo, tout ti sa yo posede pou yo gen kòb nan pòch yo pou travèse, e chak kote yo rive fò yo bay yon ti ponyen kòb. Donk, Dominiken an vin konn sa, Chilyen an vin konn sa, Meksiken an vin konn sa, yo tout vin konn sa, yo konnen se konsa Ayisyen fonksyone. Chak kote yo rive, pou yo bay yon ti kòb pou kapab pèmèt yo travèse. An se sans, yo konnen lè n ap soti lakay nou, nou pral fè yon wout ki long, kanmenm nou mache ak bon kou lajan sou nou. Donk sa te fè tris, sa te fè lèd, sa te fè mal, lè m wè kòman yo kidnape yo, epi yo ap fè yo pale sou Facebook, o wi, 15 000 dola pou nou bay pou yo kapab libere nou, sinon yo ap tiye nou, silvouplè, tanpri, tanpri, fè sa pou nou. Bon, franchman, bagay la yon ti jan parèt grav e l vrèman deranje lespri m. E maten an la, m pa konn sa k pase yon Ayisyen si se madichon l gen nan dèyè li. Yo al kwaze li ak mayiwana, sa ki pral pase misye, misye al tante dezame yon polisye. L genlè panse se ann Ayiti l ye, se nan baz Ti Lapli l ye, l ka dezame jan l vle. Ebyen sa w tande a, yo ta pral met kòd nan kou misye rapidman, antre nan prizon ansanm avè l, paske On polisye kanpe w, ou tou pa legal deja, kounye a lè w pa wè sa pou w fè se dezame, pran zam polisye w ye. Sa w ye? Èske w panse ebyen se yon lijanbo je w ye oubyen menm sa k te konn ap pase pa bor isit yo, nan tout peyi w rive w ap jwenn li menm jan? Jamè! Frè e sè byeneme, ebyen yon wikenn rete yon wikenn. Kiyès ki sonje moman sa a? Hein? Kiyès ki sonje moman sa a frè e sè? Se pa ti moman piti non. Èske n sonje moman sa a? Hum? Èske ou te konn rete nan nwit pou w ap pale avèk bebe a nan frinay? Èske n sonje moman frinay yo frè e sè? Se tan pase vit wi, ti moman frinay lè konsa pou rete epi gen granmoun la, ou pa ka pale fò non. Alo? Wi? Anfòm wi, ou menm? Ou manje? Gade yon lavi mesye! Epi gon seri de ti mesaj, epi y ap voye yon ti mesaj bòn nwi, yon bek men longè, yon èn ki men longè, epi pou m vin nan, kòman ti mesaj la di la, te di ankò? Pou m vini nan fenèt ou jis pou m swete w bòn nwi, je t'aime. Mais c'est quoi l'histoire? Frè e sè byeneme, bon m eksplike nou sa ki te pase. Adje, ou wè lè w timoun se yon bagay apa. M sonje lè m fenk gen telefòn. Telefòn m te genyen an, m kwè se te yon Nokia. Yon Nokia, yon ti Nokia ki te konn, lè l ap ouvè, gen yon moun ki bay lamen. Tededeng, teng, teng. M gen ti telefòn Nokia alepòk, ki laj m te gen? M te nan 14, 15 an konsa, epi ou konnen, nan laj sa yo w ap voye flè, ou wè sa m di nou an, ou anlè, ou an fe, w ap lave je w tanzantan paske w gen ti gason k ap koze ansanm avè w. W ap ranje tèt ou tout kote w prale, ou bezwen penyen. Epi sa w tande a, chak lè m ap soti manman m ap voye m nan mache, se pou m veye manman m pou m pran poud li a, pou m foure nan panye a, au cours de la route pou m makiye pou m bèl. Ou kwè se zen dans la République? Epi sa ki pral pase frèzesè, te gen yon ti gason k ap koze ak Fouco. Bèl ti gason, e leswa son plezi, lè ti gason rele m pou m kache yon kote. Ou pa ka pale fò lè konsa. Lè mesaj ap monte, se limen telefòn nan limen sèlman. Wi sèlman wè ekran limen voup, apre sa mesaj la monte. Si l sone oubyen l vibre, granmoun ou pral mande, lè sa a kiyès w ap chat? E pa ti fouye banm telefòn nan. Donk, lè konsa ou itilize yon teknik pou yo pa kenbe w k ap koze. Kounya la, pale, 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 epi m vin tonbe damou. Adje lavi! Fouco te damou. Donk, lè m vin tonbe damou frèzesè, kounya la, pale ak ti gason, nou gen yon ti randevou pou n kontre paske w konnen, nan tan avan yo te gen yon kesyon de prèv, fò bay moun nan prèv ke ou renmen l. Ebyen mwen menm ki se yon bègwè paske m pa vrèman konn anyen nan bagay yo, m tande prèv, prèv, m ap poze tèt mwen kesyon, kòman m pral bay prèv sa? Kounya la, m di l konsa, a, nan demen aprè midi, lè m soti lekòl, manman m ka voye m nan mache, nou kapab wè. Ti gason di m pa gen pwoblèm. Se jou la, byeneme dan le Senyè, m met on bèl ti rad, bèl sandal. Men souvan sandal la ou konnen, lè w an pwovens, gen sandal pou met devan pòt, gen pou soti pou al nan mache, gen pou ale nan legliz, gen pou ale nan fèt. Nou konprann fenomèn nan. Yon bèl sandal m konn ap pral legliz, m deside pran sandal la pou m mete nan pye mwen ki kote m prale pou m ale nan mache. Manman m di m, w ap di m ki wout w ap fè wi, paske m pa janm wè lè w ap soti pou fè tout estravagans sa. Antouka ou mèt rete wi, m ap bay, m te gen yon frè m di m ap bay, m ap ba li pou l achte ba yo pou mwen. Men, gon kote manman m ap voye m pou m al achte yon bagay, se sèl mwen k konnen l, frè m nan pa konnen l, se sa k pral sove m, se sa k pa gache randevou m. Ay, lavi! Se sa, lavi, les jeunes, l'amour! Ay, l'amour, l'amour! Ebyen, sa ki pral pase mwen? Lè m fin soti, m kwaze ak ti gason. Epi m ap soti nan mache, m te gen yon bonm nan men mwen ki gen tout sa granmoun mwen te di m achte. Epi, bonm mwen nan men m, n ap antre lakay, ti gason ap pase m. Bèl ti gason, byen santi bon. Ay! O, Jezi de Nazarèt! Byen santi bon, byen fre, epi n ap mache, n ap pase desann. Men, m konnen Manman m se moun li vin kontre m nan wout. M pase yon lòt chemen. M pase chimen dekoupe, m pa pase nan menm chemen an pou yo pa kwaze avè m. Lè m pral rive yon kote, gon jaden mayi, se te nan mwa fen jen pou antre jiyè, pase mayi kòmanse pral mi nan epòk sa. Epi bò yon simityè, m kanpe, m ap bay ti gason an dènye vèdik la. E depi nan wout se lè m ap di m, fò w pwouve m ke w renmen m, m t ap koze avè w, bagay sa yo, fò w pwouve m. Mwen menm m pa wè sou ki pye m pral kanpe. M pa wè sou ki pye m pral kanpe, frè e sè, pou m bay prèv. O Jezi Kris! Kounye a la, sa ki pral pase mwen? M mare kè mwen, m fèmen zye m. Adje, gad figi Fouco. M mare kè mwen, m fèmen zye mwen. Sa ke m pral fè, frè e sè, m pral pa avanse sou ti gason pou m fon ti bo pou li sou tèt bouch. Adje! Lè m fin fè ti bo pou ti gason sou tèt bouch, ti gason di m non, se pa konsa yo bay prèv. M mouri nèt nan fim nan. E pa konsa yo bay prèv, frè e sè, m pa konn bay prèv. Adje lavi, e kounye a m t ap tèlman bay prèv, m t ap bay twòp. Kounye a la sa k pral pase? Epi, ti gason an di, ban m montre w. Ti gason kenbe m, i bo m byen bo. Adje! Kounye a la, dènye kouk pou touye koukou a, frè e sè. Se sa k fè w wè nan lavi, si yon timoun gaspiye, si yon timoun pase mal, m kapab di paran l lakòz. Move chans pou mwen, nan wout m al pase kòm chemen dekoupe a, poutan papa m menm t ap vini l kanpe l ap gade sèn nan. Sa vle di pa m wè tout fim nan. Hey! M mouri m pa resisite frè e sè, m mouri nan fim nan. Pa m retounen lakay, epi lè m rive m jwenn li chita, li gon souri l ap ban mwen, m deja wè m tonbe nan cho, m pran nan zen frè e sè. Avèk koze prèv sa. Kounye a la sa k pral pase mwen? Epi, lè m rive, m fin bay manman bagay la, papa m di m konsa, Pitit fi m, vin pale w. Bèl pitit fi m, vin non. Vin esplike m kisa w t ap fè nan wout la. Manman m di sa k pase. M di, o, o, hey! Fouco nan bay prèv, Fouco nan renmen kounye a, Fouco nan bay prèv. Manman m di, wè, e sa k te rete. Ay, jan m te wè l abiye an penpò l soti a, l te gen yon randevou. Kounye a la timoun, sa ki pral pase m? Ay, jan m wè papa m kanpe a, m ap pran bwa kanmenm. E, nan sitiyasyon m rive a, m oblije esplike jan bagay la ye. Ya m di papa, ti gason an se pitit entèl li ye. Ou toujou di nou, pinga n renmen a moun sòt, pinga n renmen a moun ki pa lekòl. Alepòk, mwen m t ap fè twazyèm konsa, epi m di l konsa, ti gason an nan reto, li pa lekòl isit, li lekòl lavil. On bèl ti gason m renmen. Hey! Ala tifi gen kran papa! Mwen m konnen gen de paran w kanpe w eksplike bagay sa devan li flanke w on souflèt wi. Adje frè e sè. Kounye a la sa ki pral pase mwen m trè timid m ap eksplike. Pa m se poko pawòl la sa men pawòl ti bo a pou m eksplike. M di a. Ti gason t ap pale avè m, pale avè m, pale avè m. Ti gason tèlman gen koze, li tèlman ban m pawòl. Ti gason fè m dous. Paran m di, kisa k rele ti gason fè dous la? Eksplike m. Kounye a la, m pa ka bay yon eksplikasyon de ti gason, kisa m konnen nan renmen mezanmi? M pa ka bay eksplikasyon de sa k rele ti gason fè m dous. Kounye a la frè e sè sa ki pral pase mwen. Paran m di m eksplike m sa k rele prèv la. M di a, m renmen a ti gason, m di m renmen l, nou ansanm, li se mennaj mwen, m se mennaj li. Kounye a la, li te di m ba li prèv, m mache sou li, m fè yon ti bo pou li, li di m se pa konsa, l kenbe m, li souse po bouch mwen, li souse lang mwen, li di m e sa k prèv ke m renmen l pase m fè yon bon ti bo pou li. Paran m gade m, li pete yon sèl ri, di, ay fout chache travay ou fè epav. Hum, m vire m wè papa m pa bat mwen. Kounye a la, pandan m nan kizin nan m ap regle kèk ti bagay ansanm a manman m epi m tande l rele manman m. Lè l fin rele manman m, epi li vire dèyè a, l al pale ansanm avè l. Apre sa, li di manman m, m tande l di konsa, antouka, li gen 15 an, e jenn tifi li ye, jan l ye a, nan si ou pa kay bat li, paske si w ay bat li, m pa kache di w, e nan erè ou lage tèt ou plis. Antanke manman, mwen menm m pa chita, pale ansanm avè l, fè l konprann sa k renmen, Eksplike kòman bagay yo ye, pase si fòme, talè w tande a, nan kote w tande premye prèv, dezyèm prèv pral tonbe, pa bliye w te pase ladan tou. Donk, si w te pase ladan, ou konn bagay yo. E pale ansanm avè l pou ke l kapab konprann sa l fè a, pase franchman, ou wè l ap di yon bagay, li pa konprann. Manman m di, ok. Kounye a la, se apati de sa, frèzesè, manman m prale chita pou l eksplike mwen, c'est quoi l'amour? C'est quoi l'amour? Kounye a la, lè yo fin eksplike m l'amour, papa m chita l tèlman rakonte m de zen. Hey! Depi lè sa timoun m djètlemann! Aprè sa, m pral vin kite a ti gason. Nou pa fè 2 semèn non aprè prèv m fin bay ti jennonm nan. Nou vin kite. Kounye a lè n vin kite sa, kounye a depi aprè sa m vin yon gwo djètlemenn nan larepiblik, se pa nenpòt gason ki kapab koze ansanm avè m, men fò gen brenn. Fò gen bon jan brenn, fò gen gason nan gason w, fòk ou gen pawòl pou rive sou mwen, paske papa m te mete m chita, li fè leson m, li fè m vin yon djètlemann pwofesyonèl e nou ka wè sa, se pa ti koze piti m konn bagay yo. Antouka! Donk, pa bliye kite kòmantè pa w, di m kòman ke ou te konprann istwa a e kisa ke w te pi renmen nan pati a. E ki pati ke w te pi renmen nan istwa a. Mwen renmen w anpil, non pa m se Fouco, deja bòn semèn, n ap kwaze nan lòt videyo. Rete konekte ansanm ak nou, pataje, like. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, n ap.